Peyi Kanada ansanm avèk Lèzetazini Damerik kontinye ap depatcha klas politik pouri a andedan peyi Dayiti. Peyi sila yo ki sanksyone anpil moun ki fè pati de elit politik ansanm avèk ekonomik. Men anpil moun ap poze kesyon pou di ki efè sanksyon sa yo. M ap fè ou konnen, lè peyi sila yo pran sanksyon kont yon nèg nan peyi Dayiti, li fè l mèg. Yo fè yo al achte zonbi sou Amazon. Yo fè yo mete nòt deyò. Yo fè yo mande padon. Yo fè yo bay machin blende a bandi. E frè e sè byeneme fòk mwen di w, peyi Kanada rive sou Kiko Sen Remi bòfrè ansyen prezidan Joseph Michel Martelly ansanm avèk ansyen depite Arnel Belizaire k ap finanse gang nan peyi Dayiti. Fòk mwen di w, se yon nouvèl ki pa etone pyès moun nan peyi Dayiti. Men sa p ap deranje pou n al rale achiv pou mesye sa yo, konsa ou va raple w ki zak malonèt yo te fè andedan peyi a. Frè e sè byeneme, si blan pase pran Youri Latortue, li pase pran Arnel Belizaire, ki sa k fè l poko rive sou Boulos? Paske si w foure men w nan dèyè pòch mesye sa yo, se Boulos w a prale. Rete la, nou pral ba ou detay. Lapolis nasyonal frape fò nan Bon Repo. Pandan dènye moman yo la, pèp ayisyen, bagay la konplike nan zòn sila, anpil kidnapin fèt. Lapolis, m pa kache di ou, fon pase men, anpil anba kòd wi, nou pral prezante w yo. Rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. Tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Yè. Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse zanmi pa w Fouco. Efektivman, frè e sè byeneme, se zanmi pa w Fouco, zanmi fidèl ou ki toujou kanpe bò kote w, ki toujou vini ansanm avèk nouvèl k ap fè aktyalite e pèmèt ou konprann nan bon ti mamit kisa dosye a ye. Frè e sè byeneme, fòk mwen di w, lis sanksyon Kanada a kontinye ap alonje nan peyi Dayiti. Ebyen nan yon kominike laprès ki pote dat 13 janvye 2023, minis afè etranje Kanada a ki se Mélanie Joly anonse Kanada enpoze divès sanksyon siplemantè an vèti règleman sou mezi ekonomik espesyal vize ann Ayiti pou bay repons ak divès zak kòripsyon k ap alimante kriz la chak jou pi plis. Dènye sanksyon sa yo vize 2 manm nan elit ayisyen an. Yon òm dafè ki se asosye ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, ki se Charles Saint Remy anpil moun konnen sou non Kiko Saint Remy, epi ansyen depite Arnel Belizaire. Sanksyon sa yo enpoze yo sou entèdiksyon sou operasyon yo, sa ki genyen kòm efè friz kont yo nan peyi Kanada, entèdi yo ale nan peyi Kanada, selon sa lalwa sou imigrasyon ak pwoteksyon refijye fè konnen. Kanada gen rezon pou l kwè moun sa yo sèvi ansanm avèk stati yo pou yo pwoteje gang kriminèl ame nan peyi Dayiti e pèmèt plis aktivite kriminèl ilegal fèt nan peyi a, presizeman trafik dwòg ansanm avèk lòt zak kòripsyon. Gen gang sa yo k ap kontinye teworize pèp la ansanm avèk patizan yo. Popilasyon an vin vilnerab ann Ayiti, sa presipite yon kriz imanitè, kolera retounen, y ap komèt zak vyolans endeskriptib kont pèp la, pa gen gaz e èd pa ka pase pou kapab rive jwenn moun ki nan katye popilè yo. Sanksyon sa yo Kanada pran gen pou objektif fè presyon sou moun ki responsab vyolans nan peyi a, san bliye vyolans seksyèl jeneralize ak enstabilite nan peyi Dayiti. Moun sa yo dwe sispann vide lajan bay gang yo, sispann bay zam ak bal ak kriminèl yo. Kanada kondane militarizasyon ansanm avèk vyolans seksyèl ann Ayiti k ap devaste lavi anpil moun andedan peyi a. Ebyen Kanada ap kontinye pouswiv lit kont kòripsyon nan peyi Dayiti, yo ap kontinye sanksyone elit ayisyen an k ap sipòte gang. Kanada ap pouswiv kolaborasyon l ansanm avèk kominote entènasyonal la pou soutni pèp la pou yo kapab soti nan kriz la e retabli lapè, sekirite andedan peyi a. Antouka pèp ayisyen, kiyès ki pa t konnen Arnel Belizaire nan finanse gang? Sof si ou pa ta ann Ayiti. Rat konnen chat konnen barik mayi a rete la s on peyi konsa. Èske w raple w nan dat ki te premye desanm nan lane 2019 kòman lapolis te arete Arnel Belizaire? Li te gen yon asenal zam, pil katouch, grenad, lajan etc. Jiskaprezan pa gen okenn eksplikasyon non ki bay. Bon m pèmèt ou wè nou. Gade yo byen pèp ayisyen, gade, gade pèp ayisyen, gade, nou mèt gade, gade pèp ayisyen, tout se pou ansyen depite a, gade pèp ayisyen, nè boule, gade, tèt kiyès yo pral fann, Humm ann avanse fò nou gade gade yo gade zam yo gade katouch gade telefòn ala traka pou lave kay tè papa sa se komisyon depite Arnel ay komisyon depite a pèp ayisyen humm zam de gè nan men li manch kout manch long tout manch nèt. Ya, ay lè lapolis te depoze lapat sou li, se tout koze sa yo yo te jwenn andedan machin li. Humm. Èske depite a ta pral nan lagè? Si l ta prale nan lagè se te ak kiyès? Tout sa se kesyon k ap poze. Ou raple w? Nan men w, Nou tout te konnen. E dèfwa gon seri de moun k ap pale de ensekirite nan peyi Dayiti. M di, Bondye, bon sa k ap pase konsa? Moun yo k ap pale de ensekirite nan peyi a, poutan yo menm yo gen gwo dyakout yo, gade non, yo ap finanse. Menm jan ansanm avèk yè ou t ap tande jounalis la ki di w li ka ede jwenn zam, li ka ede jwenn bal, li ka ede jwenn lajan. Pase toutotan n pa vide plis lwil, nou pa ogmante vyolans lan, kominote entènasyonal p ap janm tande nou, lòt peyi yo p ap janm wè nou, se tank nou kraze, tank nou touye plis, se lè sa yo ap wè nou. Donk, frè e sè byeneme, nou raple nou sa Arnel Belizè fè nan epòk peyi lòk. E l pa kache non. Li pa kache. Nou raple nou sa ti konpè sa fè nan epòk peyi lòk. An prezans mwen pèp ayisyen m raple m gon machin ki vire kafou marasa fap! Ayy! Taba ankò gon machin ki vire fap! Epi mouda sèlman gade non leve epi w gade manch k ap pase. M raple m pèp ayisyen gon zanmi ki kouri vin kote m li di m Fouco ou ta wè sa zòt sot fè wi. Dèlma 19 pèp ayisyen nan zòn mache se radòt. Anpil nan nou ka konn ti mache sa. Lè w pase nan wout pa anndan. W al soti Dèlma 17, je crois, epi w al tonbe sou wout la pou monte, pou pran Kafou Ayewopò. Gon gwo legliz nan zòn sa. Ebyen, gade non, otorite se vire gade non, w ap, eleman di m konsa li wè chèf la sèlman leve, leve dèyè machin nan sèlman pèp ayisyen, 9 milimèt k ap pase. L ap pase l di mesye sa k genyen zòn nan frèt konsa. Se 9 milimèt frè se sè tou 9 nan bwat gade non k ap lonje pase pou fè kisa. Moun sa yo di w yo gon batay. Yo gon batay yo ap fè. Yo gon batay y ap fè. E sa ki tris nan listwa se ke lapolis te arete l dènyeman an, mete l yon kote. Mete yo mete l yon kote a, yo pral libere l. E libere l libere pèp ayisyen, se pa akoz pil zam sa yo avèk pil bal yo te jwenn nan machin li pa, yo pa janm ban nou eksplikasyon de yo a. Prizonye politik. Donk si lajistis ka pran angajman pou mete yon nonm konsa deyò, èske w panse lajistis pral fouye zo nan kalalou pou l al chèche dokiman nan men peyi Kanada pou l rele nèg sa yo lajistis tou? kòm etan done yo gen pou responsabilite retabli lapè andedan peyi a. E frè e sè byeneme, dènyeman la a, m ap fè yon refleksyon, m ap di, si peyi Kanada ansanm avèk Lèzetazini, yo rive sou Youri Latortue, yo sanksyone Youri Latortue, yo di Youri nan gang, yo di Youri nan trafik dwòg anba raje a, yo pa ka pa rive sou Arnel Belizaire. Paske raple w, kiyès ki t ap fè tout demach pou Arnel Belizaire soti nan prizon, se te Youri Latortue. Èske w raple w dosye sa a? Donk si yo pran Youri, yo pa ka pa rive sou Arnel. E si yo pran Arnel, yo pa ka pa rive sou Reginald Boulos. Yo pa ka pa rive sou misye. Ae Boulos, Youri, ansanm avèk Arnel Belizaire, m kapab di se 3 mosketè, se kòkòt ak figawo. Si yo pran 2 tchoul yo, si yo pran 2 chenpanze yo, si yo pran 2 restavèk yo, djipopo yo, fò yo pran bòs la tou. Si yo pase pran 2 sa yo, fòk yo pran bòs la tou. Ae mesye sa yo k regle tout bagay atè nèt pou misye. E m gen lenpresyon, Boulos te tèlman gentan sou men l, li konprann sa ki pral pase, sanksyon yo pral pran, rapidman l gentan fè yon retrè rapid nan politik nan peyi Dayiti pou l di l pa nan bagay konsa. Men sanble ni Youri, ni Anèl pa t konprann sa k te pase a. Yo pa t konprann pèp ayisyen. Li rale pye l tou dousman. Donk jounen jodi a, Kanada pa ka ap sanksyone yon ekip, epi gen yon ekip ki jwenn, gade non, kouvèti, ki jwenn pwoteksyon. Bagay la pa ka ale konsa. Sa pa ka fèt konsa. Èske w konprann? Bagay la pa ka ale konsa, pèp ayisyen. Fòk yo pase men pou yo pran tout. Donk, lè yo kenbe yon nèg ansanm avèk pil zam sa yo, pèp ayisyen, nou pa janm poze tèt nou kesyon ki kantite li bay deja? E m ap raple m, aprè depite a te soti nan prizon, semèn 24 mas, nan yon konferans pou laprès, li pral deklare, medam, matmwazèl e mesye, li ka bay mesye ki sou pouvwa yo yon lòk ki pi rèd pase sa. Pase lè l soti, li wè Bozil, li wè tout lòt yo ki nan pouvwa a, ki t ap batay menm kot ansanm avè l, li pral fè paspò li. Yo di l konsa fò l gen kat Martine Moïse. Bozil ki t ap batay menm kot ansanm ak li, depi se dekrè Jovenel Moïse te pran, yo te gentan aranje yo pou y al anile dekrè sa yo. Yo wè, yo rive nan pouvwa yo alèz. Yo konnen kiyès ki Arnel Belizaire la. M kapab debake nan geto a. M ka ba nou lòk ki pi rèd pase lòk m te bay Jovenel Moïse la. Frè e sè byeneme, se nan peryòd lòk la wi ki fè w peyi a vin eta sa l ye la. Dèyè barikad sa yo, sa ki pase? Paske pou met on moun kanpe dèyè barikad, S on ekip jenn gason ou pase ou wè k kanpe dèyè barikad la. Si w mete yo kanpe, fò w met bagay nan men yo. Paske lapolis ka deside pase l di l ap debloke zòn nan. Pou lapolis pa debloke l, èske se wòch yo pral tire sou lapolis non? Moun ki mete barikad la konnen pou ki sa l mete l, ebyen sa k pase, li pase, li bay mesye yo yon kantite zam, li bay yo yon kantite katouch, li di, kanpe dèyè sa a, paske se li k avni w. Se sa k ap pèmèt ou manje demen. E jounen jodi a, choz di, choz fèt. Se zam sa yo ki nan men ti mesye yo, kounye a la yo ap mache teworize tout moun nan peyi a, yo ap ranmase lajan, yo ap fè kidnapin. Paske ou kapab wè, se aprè peryòd peyi lòk la ou pral gon kidnapin anraje nan peyi Dayiti. On kidnapin san kanpe. Yo te konnen sa yo ap fè. Pou yo gangsterize peyi a, yo lòk. 3 mwa, peyi pa fonksyone. Pou kantite zam yo vide atè a, e se menm yo menm ankò ki pral di w lapolis enpwisan. Paske yo gentan konnen ki kantite dega yo fè. E se menm yo menm nan ankò ki andedan lapolis la. Èske w konprann kou a pèp ayisyen? Paske pou m di yon moun li enpwisan pa rapò ansanm avèk mwen menm. Fò m mennen ankèt. Fò m konnen kapasite moun nan. Fò m konnen kisa moun nan ka fè. Fò m konn pwen fò, fò m konn pwen fèb. Yo gen tan, gade non, mache tout kote. Yo konnen kòman lapolis fonksyone. Yo konnen pwen fò lapolis. Yo konn pwen fèb lapolis. Sa vle di, enstitisyon an pa genyen sekrè ankò pou yo, pèp ayisyen. E se yo tout ki mete ansanm, yo ap destabilize, sa vle di, gang nan vin monte rapid. Gang nan vin pouse, menm jan ansanm avèk lè Dominiken ap fè poul. Nan 22 jou, gade non, yo pouse yon ti poul ki 3, 4 liv. Se konsa pèp ayisyen pase, sa ap bay, sa ap bay, sa ap bay, tout ap bay, sa ap bay katouch, sa ap chèche lajan, sa ap chèche zam, kontenè ap rantre. Pandan peyi lòk la, bòs yo gade non, kontenè bòs yo pase byen alèz. Pandan peyi lòk la, kontenè Renoldi pa pase byen alèz pèp ayisyen. E anndan kontenè a, èske w konn ki sa k ladan? Ou pa fouti konnen non. E raple w nan jou pase yo, yo sanksyone Renold Donk, pou mete moun nan kanpe dèyè barikad la, fò mete bagay nan men l, fò ba l lajan, fò ba l zam, fò ba l bal. Pase si lapolis avanse, fò yo gen lan kantite, pase lapolis li menm, li ka pa gen an kantite, men li gen kapasite, li gen teknik, li konn kòman pou l avanse, li konn kòman pou l met nèg atè. Men gon jan nèg yo ap tire tankou moun fou, errrr, san kanpe pa bliye. Lapolis li menm, gon fason pou l tire pase li pa ka kenbe zam nan rrrr lè l fin tire epi anyen, li pa ret anyen disi pou l jwenn ranfò, bagay la ap on ti jan difisil pou li. Ebyen kounye a la, l on ti jan, li oblije ap aranje l pou l wè chak grenn katouch l ap eseye tire pou l tou pran grenn. Donk, nan pran prekosyon, pran prekosyon, bandi yo menm yo genyen l pa sak, pa dwoum. Gon jan nèg yo pase dèyè barikad la e voup voup y ap vide bout sak katouch ba yo. Y ap lonje manch long ba yo. Donk kounye a yo menm yo pa pè pase anvan l fini gon lòt gon lòt barikad ki pi wo, yo ap sèlman fon kout fil yo di barikad pi wo a pote. Sa vle di nou sèl blòk pèp ayisyen ou ka jwenn nenpòt 4 a 5 barikad pou travèse. Chak barikad sa yo gon lo nèg ame dèyè l. Chak barikad yo gon lo nèg ame. Ou fin pase sa a, ebyen pa panse ou pral ka pase sa a yon lòt fason pase nouvèl la ap gentan rive jwenn yo, yo ap ranfòse rapid. E konbyen polisye nou genyen pou tout la repiblik? Èske ou ka wè kòman nèg yo gen estrateji pou yo gangsterize yon peyi, men yo pa gen estrateji pou mete sekirite andedan peyi a? Zanmanm, se ke pou yon moun kanpe l di w konsa, li gen plan pou yon bagay, se ke moun sa a, li te la lè ke yo t ap maniganse pou pwoblèm nan. Èske w konprann? Pa egzanp, ou konn ap gade yon fim epi genyen yon epidemi. Gon viris k ap bay pwoblèm. Men gon aktè, gen gwoup k ap bay pwoblèm nan. Se toujou aktè yo ye, men nou menm pa bò isit, nou di aktè bandi. Ou konprann? Bandi an ki sa l fè? Li fin kreye viris la. Li kreye viris la, pèp ayisyen, li lage l. Men, avan menm li kreye l, li chèche antiviris la. Dèfwa li konn genyen l sou li tout kote l pase. Dèfwa ou konn wè yo fann po yo, yo mete yon ti tib anndan l. Dèfwa yo gentan pike tèt yo depi byen avan pou ke yo menm yo pa atrape viris la. Kòm etan done l fin lage viris la, li genyen antiviris la kounya la a, swa l ap fè gouvèneman chantaj, y ap enmède popilasyon an, moun ap mouri pa pil e pa pakèt, epi gon jan l ap fè kòb ansanm avèk antiviris la, paske se li menm ki fin lage l antanke kriminèl, epi se menm li menm ankò ki di w li gen solisyon an. Si w pa t patisipe nan kreye ensekirite, Kòman w t ap fè kanpe byen fasil pou w di w gen plan sekirite sou tout fòm nan yon peyi? Kòman w t ap ka kanpe pou w di yon bagay konsa? Donk, lè sa a pèp ayisyen, ki sa k konn pase? Aktè a li menm, li debake nan baz bandi a. Li elimine tout sòlda bandi a. Kote ki gen pil viris la, li elimine l kote y ap kreye yo a. E kounya la a, li pran antidòt la, l ap mache distribye l tout kote pou moun kapab geri, men l konnen li detui sa yo. Se pa pou 100 rezon senatè a te di w li gen plan sekirite. Ay pou w gen plan sekirite a, rapidman, anvan menm prezidan an desann ou gentan di w gen plan sekirite pa rapò avèk sitiyasyon. Se paske w patisipe ladan ki fè w gen plan. Se paske w patisipe. Men, pa bliye pèp ayisyen, dèfwa w konn fin kreye yon monstre, epi lè pou detwi l li pa fasil. E se nan kondisyon sa a Eric Jean Baptiste pral pèdi lavi l. Paske Eric li menm li pa dakò avèk dosye amnisti jeneral la. Men lè nèg yo di w konsa yo gen plan sekirite a, se sa ki ta pral fèt. Yo pral fè yon 5 an, yo pral fè yon tranzisyon, pa gen yon kout bal ki chante, pa gen kidnapin ki fèt, epi yo ap peye gang yo. Paske se chak nèg ki te gen gwoup gang pa yo, yo p ap dakò pou lapolis al fè operasyon elimine. Gen kèk ti grenn yo ap bay konsa epi yo di w operasyon fèt, nou touye, men bilan epi gang yo toujou la, pil zam yo toujou rete la anba raje a. Donk, kounya la a, Eric Jean Baptiste di li menm li pa nan koze konsa. Kit ti vòlè, kit gwo vòlè, kit gwo bandi, kit ti bandi, fòk yo tout resevwa menm chatiman. Yo wè ha! Nonm sa a se yon obstak li ye pou nou, fòk nou elimine l. Epi sa w tande a, yo asasine Eric Jean Baptiste. Kounye a, lè nèg yo vini ansanm avèk sa ki rele amnisti a e ou wè pastè t ap fè pwomosyon pou li. Anpil lòt gwo towo t ap fè pwomosyon pou li. Kou yon prezidan vin monte ankò, li di li menm bagay la pa ka rete konsa, fòk ke l travay, fò l jwenn stabilite. Se gade w gade ou wè gwoup gang ap monte konsa, ap monte, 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 ou pa konn ki kilè yo ame yo. Ou pa konn ki kote yo sot avè yo. Voup sa monte, voup sa monte, yo te toujou la. Se poze yo te fè yo poze. Men nèg k ap fè politik depi 1900 jamè nan peyi Dayiti, depi aprè depa Duvalier. Se tris, se grav pèp ayisyen, pou w ap tande s on lòt nasyon k ap sanksyone otorite nan peyi w, moun w ap swiv depi 1900 jamè, moun w ap di gade non ki se lavni di peyi, elit politik, moun ki kapab deside, gwo entelektyèl, epi w sezi wè se nan yon pozisyon konsa yo tonbe, se mouche Leblanc k ap pran sanksyon kont yo. Donk, si blan ap pran sanksyon, li pa ka nan fè eksepsyon. Li pase pran Youri, li pase pran Arnel Belizaire, non, fò l al pran Boulos tou.